nan mikwo ou, e kote ke li, depi l vin la, li kòm, e depi desanm, li an kontak avèk gang yo, l ap fè koalisyon avèk gang yo pou ranfòse pouvwa a. Bon, nan ka Moïse Jean Charles, sonje, Moïse Jean Charles se yon blofè, se yon mantè, e sou Jovenel Moïse, l ap manje kòb pouvwa, e chak fwa ou wè gen manifestasyon, epi li pran pòz, li fè manifestasyon pa li, se pou kase ren mobilizasyon ki te konn ap fèt kont Jovenel Moïse. E nou sonje dènyè manifestasyon Moïse Jean Charles fè nan Pòtoprens, se lè li sòti, sou Jovenel Moïse, hein, se lè li sòti nan Pon Wouj avèk gang yo, gang G9, e l ale san okenn pwoblèm, lòt moun pa t ka ale, men li ale, epi li ale, li fè wout ayewopò, li di li prale devan anbasad amerikèn. Ou wè? Donk, Moïse, sa li eseye fè, sa w wè l lanse nan mwa janvye a, e se yon fason pou pouvwa vin negosye avèk li. Men Moïse pa nan opozisyon avèk pouvwa Ariel la. Moïse se moun Ariel, Moïse te, wi, Moïse, se konsa l te fè sou Jovenel, Moïse te gen minis li nan gouvènman Ariel la, e ki tèl, e si nenpòt odit fèt nan ministè enteryè, oubyen nenpòt ankèt DILCC, y ap jwenn kantite chèk ke ministè enteryè bay Moïse sou pretèks Moïse fè sosyal nan depatman nan sou Ariel, e kòb sa yo al nan pòch misye. Moïse la se yon ti blofè, se yon mantè, e Moïse pa t gen okenn inisyativ vre, anyen ke l t ap fè pou li te kapab ranvèse Ariel. Se yon fason pou l fè kòb avèk pouvwa, m pa konn sa yo ba li, paske ou konnen misye a li tèlman tou, e gen defwa li fè bagay yon ti jan gwo soulye, e sa vin fè ke yo kapab petèt fache avèk li. E mwen menm mwen kwè, jan mwen di l la, e popilasyon an pa kapab avèk pouvwa sa, yo bouke, yo fatige, men ou pa kapab ranplase yon mal pa yon mal. Ou pa kapab, yon nèg ki sòti Ozetazini, ki jije Ozetazini pou, alò, ki kondane Ozetazini pou dwòg avèk blanchiman lajan, epi li di w li pral vin fè revolisyon an Ayiti. Ki kote? Delenkan, bandi pa ka fè revolisyon. E wè, e Guy Philippe pa ka fè revolisyon. Ok, bon, mentnan, yo mete l deyò nan lapolis la pou dwòg, e yo pran l kòm ti vagabon, menote l, mennen l al Ozetazini, lè l rive, l pa menm tann pwosè, li pa plede non koupab, li plede koupab, li kolabore, donk li rekonèt ke l te fè krim Ozetazini. Mentnan, Pierre, mentnan, Pierre, efektivman, Guy Philippe Moïse Claude, yo angaje yo nan yon konba, selon sa tout moun te wè nan lari a, men ki pa. Yo pa nan konba, yo pa nan konba. Ekoute, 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 mentnan, nou vle vini sou, pa egzanp, sa k rive a. Sa k pase 7 fevriye a, nòmalman, nan peyi a. Nou sonje ke genyen pouvwa ki te di ke l ap pase tankou yon lèt a la pòs, l ap pase tankou yon jou nòmal. Donk, pouvwa a pratikman gen rezon. Men jisteman, men kouman l fè pa gen rezon? Non, pouvwa kriminèl sa w gen la, pouvwa ki nan alyans avèk gang nan, pouvwa ki banalize lavi moun nan, n ap pale pouvwa e koalisyon ki sou pouvwa, pouvwa sa ki gangsterize e kout sa Guy Philippe t ap fè yo, avèk tout Moïse Jean Charles, se pou ranfòse pouvwa a. Men yo pa t ka, yo pa t kapab ranvèse pouvwa a. Paske sou ki sa yo ta pral chita pou ranvèse l? Sou BSAP? BSAP la se yon, BSAP la se bri sapat mwen di w. BSAP la pa kanpe sou anyen. E sou gang yo, wi, yo ta kapab jwenn yo, men gang yo, G9 poko anbake avèk Moïse Jean Charles. Alò, fòk mwen di w, G9 se yon alye Moïse Jean Charles, men yo poko anbake sou kesyon Ariel la. Ou wè, lòt gang ki gen nan zòn metwopolitèn nan, je pèp la, yo pa anbake. Men, ekout, ou pa kapab rezoud yon, alo? Ou vle di ke ou te pale ke Guy Philippe t ap chache alyans avèk gang yo, donk li pa jwenn alyans lan? Oubyen se pa t vre? Non, non se pa, Assad, gang se mèsenè. Se sa ki, gang nan se, Gang yo pa bliye ke gang yo gen otonomi yo jounen jodi a. E yo gen otonomi yo nan kidnaping, yo gen otonomi yo nan maswife ki ap fè popilasyon an e pase moun sektè prive eksetera. Sa vle di ke kounye la, lè gen de lòt moun nan politik oubyen de lòt sektè ki ap itilize yo, se sa ki ofri yo plis la, anben se yo menm k ap genyen. Sa vle, pa egzanp, nou pa konnen ki kantite lajan pouvwa sa a bay gang yo e nan moman sa a. Donk sa vle di ke alyans lan e se yon alyans ekonomik. Men fò bandi yo, fò lè bandi, m ap pale Guy Philippe, fò yo met kòb la atè a. Sa vle di ke mwen sa m vle di, fò yo met kòb la. Wi, yo an poupale, yo an diskite, y ap diskite, yo ap fè alyans, men fò yo bay kòb la. E fòk ou rekonèt tou, jodi an, Assad Volcy, ou genyen avèk Alo? Nasyonzini, avèk Kanada, Lèzetazini, e moun ki te konn bay lajan nan diferan sektè, ke se yo politik oubyen dòt sektè ki ta kapab finanse sektè mafye gang ann Ayiti, y ap ezite, yo pa fè l menm jan. Donk, kidonk, Guy Philippe pa gen kòb sa, men Moïse Jean Charles li menm, li p ap bay, paske Moïse Jean Charles, lè l pran kòb li a, li menm, se antre l al, se anba tè l al mete l. Ou konprann? Li Men èske ou pa krent ke, ou pa krent ke nan pozisyon sa w ap pran la, pou w di w ap sipòte Ariel nan konbat Guy Philippe avèk Jean Charles Moïse? Non, Assad, kanmenm. E mwen konprann kesyon w lan, men pa bliye, nan entwodiksyon m nan, mwen di ke se pou pouvwa, e pou popilasyon an fè tout sa yo konnen pou yo ranvèse pouvwa kriminèl ki la a, pouvwa ki nan alyans avèk gang, pouvwa ki banalize lavi moun, pouvwa ki kontinye ap alimante gang yo. Mwen di, e pandan m ap nan entwodiksyon an, pouvwa sa a mete Ayiti nan yon sitiyasyon li pa janm, li pa t janm ye. Sepandan, ou pa kapab chanje yon peyi e pote amelyorasyon avèk sa w genyen an, avèk gang, avèk trafikan dwòg. Dwòg la, men dwòg la pa pote lòt bagay, se kriminalite. Dwòg la pa pote lòt bagay, se plis enstabilite. E kidonk, si demen, si Dye ve, ou rebay PHTK plis pouvwa avèk Guy Philippe, avèk Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles se alye PHTK, kisa peyi a pral plis gangsterize. Moïse Jean Charles, ou wè moun de byen, li pa ka fè anpil tan avèk yo. Ou menm ou te avèk Moïse, ou pa avèk li jodi a. Ou ka pran dòt moun yo, Moïse son mantè, son blofè, li pa ka fè wout avèk moun, okenn chemen avèk moun, paske misye, se sa li ye. Donk ou pa kapab chanje yon peyi, ou pa kapab konstwi eta de dwa a, ou pa ka konstwi stabilite a, ou pa ka konstwi enstitisyon yo avèk Moïse Jean Charles, avèk Guy Philippe, ou pa ka fè avèk delenkan. M ap di w, tout sa. Mwen wè se, mwen wè epanye Claude. Se Guy Philippe avèk Moïse mwen frape. Se yo 3 ki nan tèt bagay sa la. Non, non, non. Mwen ap pale moun ki sòti piblikman, ki di yo fè alyans avèk Moïse, avèk Guy Philippe. Mentnan, mwen menm, mentnan, tout lòt moun, ke se Jovenelis oubyen PHTK k ap sipòte Guy Philippe, enben m mete yo nan menm panye avèk Jenèf, Je Pèp e Alye. Sa vle di moun sa yo p ap gen okenn pwoblèm pou yo mobilize Jenèf e Je Pèp, gang yo, pou yo pran pouvwa. Pa kapab, Guy Philippe pa gen kapasite pou l ranvèse Ariel. Li kapab fè li avèk konplisite gang yo, e kòm jan mwen te di l nan mikwo ou, e kote ke li, depi l vin la, li kòman, depi desanm, li an kontak avèk gang yo, l ap fè, l ap fè koalisyon avèk gang yo pou ranfòse pouvwa a. Bon, nan ka Moïse Jean Charles, nou sonje Moïse Jean Charles se yon blofè, se yon mantè, e sou Jovenel Moïse, l ap manje kòb pouvwa, e chak fwa ou wè gen manifestasyon, epi li pran pòz, li fè manifestasyon pa li, se pou kase ren mobilizasyon ki te konn ap fèt kont Jovenel Moïse. E nou sonje dènyè manifestasyon Moïse Jean Charles fè nan Pòtoprens, se lè li sòti, sou Jovenel Moïse, hein, se lè li sòti nan Pon Wouj avèk gang yo, gang G9, e l ale san okenn pwoblèm, lòt moun pa t ka ale, men li ale, epi li ale, li fè wout ayewopò, li di l prale devan anbasad amerikèn. Ou wè? Donk, Moïse, sa li eseye fè, sa w wè l lanse nan mwa janvye a, e se yon fason pou pouvwa vin negosye avèk li. Men Moïse pa nan opozisyon avèk pouvwa Ariel la. Moïse se moun Ariel, Moïse te, wi, Moïse, se konsa l te fè sou Jovenel, Moïse te gen minis li nan gouvènman Ariel la, e ki tèl, e si nenpòt odit fèt nan ministè enteryè, oubyen nenpòt ankèt de ULCC, y ap jwenn kantite chèk ke ministè enteryè bay Moïse sou pretèks Moïse fè sosyal nan depatman nan sou Ariel e kòb sa yo al nan pòch misye. Moïse la se yon ti blofè, se yon mantè e Moïse pa t gen okenn inisyativ vre, anyen ke l t ap fè pou li te kapab ranvèse Ariel. Se yon fason pou l fè kòb avèk pouvwa, m pa konn sa yo ba li, paske ou konnen misye a li tèlman tou e gen de fwa li fè bagay yon ti jan gwo soulye, e sa vin fè ke yo kapab petèt fache avèk li. E mwen menm mwen kwè, jan mwen di l la, e popilasyon an pa kapab avèk pouvwa sa, yo bouke, yo fatige, men ou pa kapab ranplase yon mal pa yon mal. Ou pa kapab yon nèg ki sòti Ozetazini, ki jije Ozetazini pou, alò, ki kondane Ozetazini pou dwòg avèk blanchiman lajan, epi li di w li pral vin fè revolisyon an Ayiti. Ki kote? E delenkan, bandi pa ka fè revolisyon. E wè, e Guy Philippe pa ka fè revolisyon. Ok, bon, men, mentnan, yo mete l deyò nan lapolis la pou dwòg, e yo pran l kòm ti vagabon, menote l, mennen l al Ozetazini, lè l rive, li pa menm tann pwosè, li pa plede non koupab, li plede koupab, li kolabore, donk li rekonèt ke l te fè krim Ozetazini. Mentnan Pierre, mentnan Pierre, efektivman, e Guy Philippe Moïse Claude, li angaje yo nan yon konba, selon sa tout moun te wè nan lari a, men ki pa. Yo pa nan konba, yo pa nan konba. Ekoute, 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 mentnan, e nou vle vini sou, pa egzanp, sa k rive a. E sa k pase 7 fevriye a, nòmalman, nan peyi a. Nou sonje ke genyen pouvwa ki te di ke l ap pase tankou yon lèt a la pòs, l ap pase tankou yon jou nòmal. Donk, pouvwa a pratikman gen rezon. Men jisteman, men kouman l fè pa gen rezon? Non, pouvwa kriminèl sa w gen la, pouvwa ki nan alyans avèk gang nan, pouvwa ki banalize lavi moun nan, n ap pale pouvwa e kowalisyon ki sou pouvwa, pouvwa sa ki gangsterize, e kout sa Guy Philippe t ap fè yo, e avèk tout Moïse Jean Charles, se pou ranfòse pouvwa a, men yo pa t ka, yo pa kapab ranvèse pouvwa a, paske sou ki sa yo ta pral chita pou ranvèse l? Sou BSAP? BSAP la se yon, BSAP la se brisapat mwen di w, BSAP la pa kanpe sou anyen. E sou gang yo, e wi, yo ta kapab jwenn yo, men gang yo, e G9 poko anbake avèk Moïse Jean Charles. Alò, fòk mwen di w, G9 se yon alye Moïse Jean Charles, men yo poko anbake sou kesyon Ariel la. Ou wè, e lòt gang ki gen nan zòn metwopolitèn nan, je pèp la, yo pa anbake. Men, ekout, ou pa kapab rezoud yon, alo? Ou vle di ke ou te pale de Guy Philippe t ap chache alyans avèk gang yo, donk li pa jwenn alyans lan? Oubyen se pa t vre? Non, non se pa, Assad, gang se mèsenè. Se sa ki, gang nan se, gang yo pa bliye ke gang yo gen otonomi yo jounen jodi an. E yo gen otonomi yo nan kidnaping, yo gen otonomi yo nan maswife ki ap fè popilasyon an e pase moun sektè prive eksetera. Sa vle di ke kounye la, lè gen de lòt moun nan politik oubyen de lòt sektè ki ap itilize yo, se sa ki ofri yo plis la, anben se yo menm k ap genyen. Sa vle, pa egzanp, nou pa konnen ki kantite lajan pouvwa sa a bay gang yo e nan moman sa a. Donk sa vle di ke alyans lan e se yon alyans ekonomik. Men fò bandi yo, fò lè bandi, m ap pale Guy Philippe, fò yo met kòb la atè a. Sa vle di ke, mwen menm sa m vle di, e fò yo met kòb la. E wi, yo an poupale, yo an diskite, y ap diskite, yo ap fè alyans, men fò yo bay kòb la. E fòk ou rekonèt tou, jodi an, e Assad Volcy, ou genyen avèk. Alo? Nasyonzini, avèk Kanada, Lèzetazini, e moun ki te konn bay lajan nan diferan sektè, ke se yo politik oubyen dòt sektè ki ta kapab finanse sektè mafye gang ann Ayiti, y ap ezite, yo pa fè l menm jan. Donk, kidonk, Guy Philippe pa gen kòb sa, men Moïse Jean Charles li menm, li p ap bay, paske Moïse Jean Charles, lè l pran kòb li a, li menm, se antre l al, se anba tè l al mete l. Ou konprann? Li foure twòp nan èske ou pa krent ke, ou pa krent ke nan pozisyon sa w ap pran la, pou w di w ap sipòte Ariel nan konbat Guy Philippe avèk Jean Charles Moïse? Non, Assad, kanmenm. E mwen konprann kesyon w lan, men pa bliye, nan entwodiksyon m nan, mwen di ke se pou pouvwa, e pou popilasyon fè tout sa yo konnen pou yo ranvèse pouvwa kriminèl ki la a. Pouvwa ki nan.